Kijan nou ye timoun? Welcome back sou channel lan pou yon nouvo video. Ok, m konnen gen anpil nan nou ki pa zanmi m. Ok, timoun. M konnen gen anpil nan nou ki pa zanmi m, m fè on mwa m pa rekòde, m fè 30 jou, 30 jou, on mwa m pa rekòde timoun. So, se pa t fòt mwen, ok? Se paske mwen menm toujou di nou sa depi kòmsi mentally mwen pa ok, mwen pa moun ki pral vin chita rale telefòn mwen pou m rekòde, like, ak fake, wè sa m di w la. So, se jou si, jou m pa te ban m vye kamera pi vye sou mwen. Hold on. Hold on, hold on, m gen, mwen se di a devan m nan la, ok. Mwa sa, m te fè m pa t rekòde a, m te jis kòmsi m t ap travay, m t ap travay anpil, paske m vin gen yon pakèt customer kounya nan salon an, tout moun ap plede rele m, so gen de seri de semèn m konn al travay lè dimanch, ok, but, m pa travay lè lendi, non, m pa travay lè mèkredi, lè mardi, m pa travay lè mardi, ala m bliye jou yo. So, m pa travay lè mardi, but semèn ki sot pase an, semèn ki sot pase yo, m te santi kòmsi travay tout semèn, pou mwen si m te kapab fè plis extra kòb, paske nan peryòd sa m te bezwen kòb tou, ok? So, jan m di nou an, m pa t mentally, like, m pa t mentally ok pou m te chita pou m te rekòde video, mwen ansanm avèk Zen nou pa t ok. Nou te toujou still ap goumen, jan m te di w, mwen ansanm avèk Zen nou te toujou ap goumen. So, sa k te vin rive, ton pakèt bagay pase. M pa konnen si m ta sipoze antre nan detay ansanm avèk nou vrèman, vrèman. Ok, paske m toujou di nou konsa, YouTube mwen an se pou fun, ok? M ap toujou fè nou konnen lè gon bagay ki pase, ki pa kòmsi trè, ki pa nòmal, ou konprann sa m di nou an, ki kapab fè nou pa wè m, ki kapab montre absans mwen. M ap toujou di nou men kisa l ye, men kòmsi nan, m pa konnen si m antre nan detay vrèman, but mwen ansanm avèk Zen nou te vrèman konsa, konsa, ok? So, sa k vin rive, dènyèman, semèn pase an, m te ale, baby, semèn pase an, m te ale Miami, m te mennen li al wè fanmi m yo, matant mwen, tonton m, granpapa m, tout moun yo m gen anba, l ap montre nou bonbon Guarina. Li twò kout, li pa ka rive. Ok, m te mennen li anba pou l te kapab al wè fanmi m yo. M gen nenpòt 4 an depi lè m te fin marye ansanm avèk Zen. Non, ban m di 3 an. M gen nenpòt 3 an depi m pa t wè fanmi m, m pa t wè okenn moun ditou. Se sanse a matant mwen an m ap viv. Manman m te vini pou yon ti tan epi l ale. Si n ap swiv mwen lontan, n ap konn story sa. Epi, se a matant mwen an m ye la, lakay la. And then, se sanse fanmi Zi, fanmi Zi, fanmi Zi. Even nan fanmi Zi tou bagay yo pa vrèman kòmsi twò ok, pa t twò ok. Nan semèn pase yo, gon pakèt bagay ki t ap plede pase, m vin la, m ap plede esplike Zi, and then te toujou fache, kòmsi jan fanmi l yo ap treat, like, de seri de bagay. E pa kòmsi, m ka di, yeah, mwen menm jan y ap treat mwen menm, but like, jan y ap kòmsi act like, fè de seri de bagay, men se pa espesifikman fanmi Zi, non. M ka di, like, kòmsi sou bò papa l yo. Ou wè sa m di w lan? So, m pa twò vle antre nan detay, but pou m byen di nou, bagay yo pa twò bon pou Miss Darline, ok? Bagay yo pa twò bon pou Miss Darline. But kounya la, m tounen back. Epi, lè m t ale Florida, m ale Florida, m di, ok, m pral Florida, m ap tounen fè vlog, m ap kite Zi la pou kont li, kòmsi n ap fè yon ti tan apart, byen petèt li te kapab, ki kapab kòmsi fikse relasyon nou, bagay sa yo, pou n wè si youn manke lòt, stuff like that. Mennen li ansanm avèk mwen, lè m rive anba, tout moun te kontan, mwen m fin di m pral rekòde, m pral fè vlog pou nou timoun. Lè m rive, m wè granpapa m, "Ey, granpapa m, kijan w ye, papa?" Gade, m bliye si m te gen telefòn nan men m, m bliye si m te di ke m pral rekòde, m bliye tout bagay sa yo. So, se sa k fè ke m pa t gen tan pou m te fè vlog. Yes, manman. Shh, ok, shh. Ya di m, shh, ya di m pa pale. Manman. Uh-huh. You wanna say hi? Vini, Lia, vini, vin gade kamera, vin gade. Ayo! Lia fin demwazèl, ok? Lia fin demwazèl sou mwen. So, jan m di nou an timoun, lè m te rive, m fin di m ap fè vlog, m ap fè tout bagay, m te kòmanse rekòde pou nou, m te kòmanse fè vlog kote m te desann nan, m ap mete videyo la pou nou kapab wè, m kòmanse kòmsi esplike nou, nan jou pase yo, m pa t gen tan pou m te fè rekòde videyo bagay sa yo, but m ap wè si m te kapab fè plis vlog, but sa vin rive, chak lè m ansanm avèk fanmi m, m te tèlman gen kè kontan, te tèlman gen excitement, sa vin fè ke m pa t gen tan pou m te kòmsi, like, pran telefòn mwen pou m di, ok, ban m rekòde vlog lan, se pa kòmsi sa ki te parèt vrèman enpòtan pou mwen pou m te fè. Ou wè sa m di w lan, so, m dezole, m pa te rekòde ti vlog sa pou nou, e m dezole tou, m pa t rekòde anpil. So, ti vakans sa m fè ansanm avèk li a, li te vrèman ede mwen menm ansanm avèk Zitou, paske nou pale nan telefòn, lè m vini la, li te sonje m, m te sonje l anpil. So, sa vin kòmsi fè mwen reyalize de twa bagay nan sòt ke dènye vakans nou te fè a, nou te fè l ansanm, byen ke nou te kòmsi like, toujou nan goumen bagay sa yo, men nou te fè l, nou te ansanm, nou te pale, nou te mete kòmsi diferans nou sou tab, nou pale, nou esplike yo, but like, lè nou te tounen back, nou te tounen back nan menm bagay la ankò, kòmsi nan menm dezyèm jou an, nou te kòmanse nan fache, ou wè sa m di w lan. But kounye a la, m di, ok, ban m al ansanm avèk Lia, m just pran Lia, m ale, m kite l la pou kont li. Epi lè m rive anba, vrèman vre, m reyalize ke m vrèman sonje li, m vrèman kòmsi m bezwen yo nan vi m, paske nan tout mwa, nan mwa sa k sot pase la, te tèlman gen fache, te tèlman gen goumen, nou menm arive di n ap divòse, like, on pakèt bagay. So, yes, timoun, se sa k fè nou pa t tande m. Ti vlog mwen te fè, m pa t vrèman fè anpil ti vlog nan. M te plis fè Snapchat video, ok? M a mete tout ti Snapchat video yo nan video sa pou nou kapab wè. Men m kapab di nou ke tout moun te kontan wè Lia. Yo rankontre Lia pou premye fwa. Lia ki se dènye, dènye pitit pitit, dènye, dènye ti nyès, ti neve, ou wè sa m di lan. M te kontan wè fanmi m, timoun. Tout moun te kontan wè Lia. Lè m vini bò isit nan, lè m tounen back la, Zi di m konsa ke fòk nou move, fòk nou tounen move Florida, fòk mwen tounen nan fanmi m, paske li pa vrèman gen anpil fanmi, epi fanmi l yo se pa kòmsi like moun ki vrèman, vrèman familyè ansanm avèk moun tou, kòmsi ou wè jan ou toujou la pou fanmi, yon fanmi ou toujou la pou ou, but fanmi pa li. Say hi, man, don't do that. Ou wè, m a mete w atè, wi. Ou wè jan kòmsi ou toujou la pou fanmi ou, epi fanmi ou toujou la pou ou, like, fanmi Zi yo, yo pa sanse vrèman konsa, yo sanse se moun yo, like, nou konn kijan blan yo viv, ou wè sa m di nou, yo wè moun, youn wè lòt, yo wè lòt, ok? Yo pale nan telefòn, I love you, I love you, epi vrèman vre lè w bezwen èd yon moun, moun nan pa janm la, e sesi. Avan ke nou te move El Paso, nou te gen pou nou te move Orlando. Kounye a li te di m konsa, nou pa move Orlando paske nou pa konn okenn moun Orlando, ann move El Paso paske m gen fanmi m la, li pa t vle move Miami, Miami paske li pa t renmen. Lia, non, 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 non. Lia ap etenn limyè a nan vizaj mwen. Paske li pa t renmen kòmsi vibe Miami, li pa t renmen kòmsi jan moun yo te yon ti jan devègonde, ou wè sa m di w lan. Li te di, ann nou move Kissimmee, nou vin reyalize nou pa gen moun dèyè a, n ap vin move bò isit lan pito, but pito se Kissimmee n t al move paske gen de pafwa w ap viv menm kote ansanm avèk fanmi w, and then li pa, e kòmsi w ta viv pou kont ou, ou wè sa m vle di w lan. So yeah, se sa k fè nou pa tande m, se sa k fè nou pa tande m. But kounye a la, m byen kwè tout bagay ap tounen back nan nòmal, ok? Tout bagay ap tounen back nan nòmal paske m pral kòmanse travay, I mean, pa travay non. Yes, m ap kòmanse travay 3 jou oubyen 4 jou nan semèn nan paske mwen nan pwosès pou m ale lekòl, pou m al aprann, pou m al pran lisans zong nan. Nou konnen se nan zong m travay, timoun. So, m konn kijan pou m fè zong nan, m gen talan pou m fè zong nan, ok? M jwenn travay pou m fè zong, m fè ti kòb nan zong, men, eat this one, eat this one. Men, kòmsi, like, fòk mwen gen lisans lan. Si m pa gen lisans lan, se yon bagay mwen yon ti jan kòmsi ap fè ilegal. Ou konprann? Li pa kòmsi 100% ilegal non, but like, paske si m fè l lakay mwen, m fè l lakay mwen pou fanmi m, pa gen moun ki ka vin arete m pou sa, ou wè sa m di w lan. But nan yon sans, si m gen lisans lan, l ap pi bon pou mwen. So, m ap bat pou mwen si m te kapab kòmanse lekòl le 26. Lè m kòmanse lekòl le 26, m ap gen 3 jou m pral lekòl, epi tout apremidi a m ap lakay mwen. And then m ap sèlman al travay 3 jou nan semèn nan, paske Zi gon bon travay kounye a la, li di m konsa rete, al travay, rete lakay pou nou kapab pase plis tan ansanm, bagay sa yo. So, nou vrèman, vrèman ap travay sou relasyon nou, timoun. M te vle fè ti update sa pou nou byen vit, avan ke mwen ajoute de twa ti videyo lè m te nan avyon ansanm avèk Lia, ou wè sa m di w lan. But yeah, m te vle fè ti update sa ansanm avèk nou paske mwen antre nou tout la nan lavi m. Epi si nou pa tande m, fòk nou kòmsi at least konnen kisa k ap regle, ok? M kontan wè nou. M pral pase nan comment yo. Silvouplè, kite yon comment pou mwen. Jodi a la, m gen tan, m ap pase nan comment yo, m ap tcheke comment yo, ok? M ap ekri nou tou, m ap eseye wè si m te ka reponn plis comment. Epi pa bliye follow m sou Instagram, paske m anonse ke m pral poste yon video sou Instagram. Follow m sou Instagram, m ap mete Instagram mwen la pou nou kapab follow m, ok? And then, yeah, kounye a nou pral wè m pi souvan, epi mèsi anpil paske nou toujou rete la, nou pa dezabòne ansanm avè m paske m pa janm vini, ok? Ban m mete ti vlog lan pou nou, ti pati yo pou nou, ok, ti foto pou nou. Epi m kontan wè nou, epi m ap rewè nou ankò nan yon nouvo video. Bye! Lily, he's looking for food. Say hi to Dad. Really? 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 Mèkredi, mèkredi. M pa sonje non. Se mèkredi. M gon chicken nan sa la, santi bon. Timoun, yè m manje yon manje ayisyen. Yon manje ayisyen an tèlman fè m kè m kontan. Mama, ou vin wè Steven, baby? Nan kay Steven la? W ap kabann la pou Steven. Bon, nan wè a kay Steven la, ban mwen, ban mwen. Sometimes I sleep here, sometimes. Oh, sa w vin fè w vin sleep here? Pafwa, pafwa. Steven, nan fanm ou vin sleep here la. Nan eh eh, Steven. Go, beautiful. Come on, let's go. Lily. She's so cute. About time. So that's my ride. Lily.